la première bête. En sorte que, ayayay, nou te wè premye bèt la, c'est la Rome, c'est la papauté. En sorte que, frères et sœurs bien-aimés, la deuxième bête et la première bête, se kòkòt avèk Figaro. De bon zanmi, pou m di ke si premyè bèt la, li pran pwisans nan men Satan, e dezyèm bèt la, li pran pwisans nan men premyè bèt la, sa vle di ni dragon an, ni premye bèt la, ni dezyèm bèt la, se menm bagay. Ayayay! Se menm bagay. Satan entelijan. Nan syèl la gen yon komite k ap dirije l. Le Pè, le Fils, le Sentespri. Gad pwofesi a pou w wè. Le dragon, la première bête et la deuxième bête. Pa gen a sòti de la. E sa ki fè, moun ki pral nan syèl, se pa moun ki zonbi. Moun ki pral nan syèl, se pa tout sa pastè yo di, yo di amèn. Gen moun ki pa pral nan syèl, se paske pastè a peye kay pou li. Malgre l wè l verite, li pito fache, li pa vle obeyi. Gen moun ki pa pral nan syèl, se paske pastè a peye manje a pou li. Malgre l wè verite, li pa vle aksepte. Di moun kote w la pito m grangou m al nan syèl. Di l sa. Kriye alelouya. Frè e sè byeneme, lè w tande laverite, se pa fache pou fache, men se pou di Jezi sove w. Di Jezi sove m. Jezi sove m. Aklame le Seyè. Alelouya. Oh, e pa tout kote non. W ap jwenn verite sa preche. E sa fè m di w se yon levanjil de mò. Madanm mwen ap tande m la, l ap swiv mwen. Paske l sou rezo a. Hein? E sa fè nou tout la lè n soti, nou tout fè, nou tou fè kòman testaman nou. Nou ka mouri. Nou raple n n al preche tou dènyèman menm ki bò ankò? Anadè. Anadè. Okay. E n ap preche sou plas piblik la. Levanjil ap preche. E gon komite, gon reyinyon k ap fèt sou do nou, n pa konnen. Ki komite li ye? Ki reyinyon? Nèg nan zòn nan melanje ak tout pastè pwotestan nan zòn nan pou yo vin rache nou. Tande, nèg ki gen bib nan men, a nèg manchèt, a nèg k ap bwè tafya, yo melanje ansanm pou yo vin rache nou. Poukisa? Paske n ap di laverite. Men m kontan pou m di w, yo te mèt fè konplo sou do w, toutan Jezi pa vle w p ap mouri. Alelouya! Frè e sè byeneme, konplo ap fèt pou yo vin rache nou a manchèt. Moun pou ki bay dènye mo a se kazèk nan zòn nan. Se li k pou vin leve men l pou l bay lòd pou yo vin rache nou. E komite a moute, nou pa konnen frè Elvado, sè Youseline nou pa konnen, sè Merline te la. E pa fab non m ap ba w. Frè Dieu béni zanmi nou te prezan paske nou t ap preche menm levanjil la gita l nan men l li t ap preche e sa ki fè pandan m ap preche levanjil sa la m pa pè anyen paske m konnen gon anj ki kanpe adwat gon anj ki kanpe agoch lesyèl kanpe devan anyen pa ka pase pandan m ap preche levanjil sa la movèzespri pa ka taye banda tout movèzespri plat atè paske lespri de Dye sezi zòn nan di amèn di amèn di amèn konplo a byen monte. Pou yo vin rache nou. E m di w moun pou ki vin bay dènye mo a, se kazèk nan zòn nan. E lè misye. Alò nou pa bezwen fatige nou non, se yon ti bèt limyè yo ki tonbe nan zye l, ki pike l, dakò? Se pa grav. Merci beaucoup. Nou konnen gen ti bèt limyè k ap fè va e vyen. Sa ka pase. Frè e sè byeneme, pandan kazèk la vini, kote konplo a fèt la, mesye yo di l sèvi y ap tann pou l leve men l. E misye mande yo poukisa. Li di levanjil nèg sa yo ap preche la, li deranje zòn nan, li divize zòn nan. Haa tande banm di w yon bagay tout ay louvri zòrèy ou tande sa tout nèg kap preche levanjil gade tout moun paka kontan tout moun tout predikatè tout evanjelis tout pastè kap preche bon levanjil tout moun paka bat bravo tout pastè tout evanjelis kap preche bon levanjil wap toujou wè gen divizyon paske gen levanjil ou fin tande pou al poze pastè w la kesyon Gen levanjil ou fin tanje pou al tande manman w kesyon. E banm di w yon grenn bagay, pito manman w, pito pastè a abandone w, men w mache avèk Jezi. Epi kazèk la di men m pa konprann. M wè se levanjil y ap preche. Nou gen Bib nan men, men poukisa nou vle touye yo? Li di, èske levanjil y ap preche a mouye nou? Yo di, non, levanjil la pa mouye nou. Men poukisa nou vle touye yo? Misye di, kite nèg yo preche tande. Paske levanjil y ap preche a, mwen menm, mwen konvenki ke se verite li ye tò. Nou pa konn anyen non. Nan demen maten, nou wè kazèk la vini byen bonè lakay la. Kote n desann legliz la, misye di, mesye, fè anpil atansyon, paske gen yon konplo k monte sou do nou la. Se mwen k pou te bay dènye mo a. Men lè m gade, levanjil n ap preche a, se pa levanjil pa nou li ye. Levanjil n ap preche, se levanjil Bib li ye. Nou p ap mouri tande. Kontinye preche laverite. Frè e sè byeneme, medam, mesye, kòman m ta ka fè konprann pou m ta vin preche la, pou m ta di w Jezi ka geri, pou m ta vin preche la, pou m ta di w Jezi ka bay manje, men pou m pa di w kisa pou w fè pou w al nan syèl? Jezi t ap poze m anpil kesyon. Wi, frè e sè byeneme, dezyèm bèt la, li pran otorite nan men ki bèt? Premyè bèt la. La première bête, c'est la papauté. Donk, ant la première bête et la deuxième bête, se de bon zanmi. Wi, et elle faisait, wi, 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 et elle faisait, la deuxième bête, que la terre et ses habitants. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, frè Jetro, mon ami. Kontinye li. Adoraient la première bête dont la blessure mortelle avait été guérie. Tande, tande. Men misyon dezyèm bèt la. Men misyon dezyèm bèt la. Louvri zòrèy pou tande l. Misyon dezyèm bèt la, se fè habitants de la terre adore kiyès? Adore la première bête. Men misyon dezyèm bèt la. Pa bliye, levanjil sa m ap preche la, la marque de la bête, c'est une question d'adoration. Li pa lòt ankò. Satan vle pran adorasyon an nan men Bondye, men an verite li p ap kapab. C'est Dieu qui a créé le ciel et la terre, c'est l'Éternel qui est Dieu. Depi anlè a. Amen, amen, amen. M santi levanjil la ap pase avèk pwisans aswè a. Depi anlè a, Satan, Lisifè, te vle chavire syèl la pou l pran twòn Bondye, pou l pran adorasyon. Alelouya! Men piske Dieu est le plus fort, Satan chase l. Bondye chase l sou latè. E l di w konn sa k pase? Piske l chase m sou latè, m pral fè tout latè adore m. E l fè sa vre wi. Li fè tout latè adore l. Li fè tout latè mache dèyè l. E m pral wè sa avè w. E la dezyèm bèt, li gen misyon pou l fè tout latè, tous les habitants de la terre adore premye bèt la. M pa konn èske w ap adore bèt la, m pa konn si w ap adore Bondye, men toutalè ou pral wè èske se Bondye w ap adore, èske se bèt la w ap adore. Zanmi, ban m di w yon bagay avan m kontinye avè w. Tout moun ki vle sove, advantis tankou moun ki pa advantis, leve men yo anlè. Ann kriye alelouya! Trè byen. Talè w pral wè kiyès moun w ap adore. E pou w al nan syèl, fò w adore le vrè Dye. An nou ale avè m dans le verset 14. Elle séduisait. Wi, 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 wi. Tande, tande, tande sa dezyèm bèt la fè. Elle séduisait les habitants de la terre. Ayayay. Par les prodiges qui lui étaient donnés d'opérer en présence de la bête. Frères et sœurs bien-aimés, la première bête et la deuxième bête, se de bon zanmi. Se kòmsi Emmanuel, c'est mon ami, men piske m bezwen fè Emmanuel akonpli yon misyon pou mwen, mwen ba l pouvwa, mwen ba l otorite pou l fè l. M te ka fè l wi, men jan m pral fè l la, y ap dekouvri m se kòken. M oblije itilize Emmanuel pou l fè l pou mwen. E se sa premye bèt la fè, asavwa Lawòm, lapapote. Pa bliye m te di avè w yèswa, o Mwayennaj, Lawòm, se pa de kretyen l touye. Li touye anpil predikatè. Li touye Pyè, li touye, tande, li touye Jak, li touye Etyèn, li touye Pòl. E sou Wòm, Jezi mouri. Gade, Wòm vin konprann, si l pran menm bagay sa ankò pou l kontinye touye kretyen, y ap konprann li. Li vin pran yon kouvèti relijyez. E pandan l gen Bib la nan men l, si l touye konsa, y ap wè l pa nan Bondye toujou. Men l itilize yon lòt pouvwa Nou pral wè sa toutalè. E frè e sè byeneme, elle exerçait, elle séduisait les habitants de la terre par les prodiges qui lui étaient donnés d'opérer en sa présence de la bête, disant aux habitants de la terre, tande, de faire une image à la bête. Frè Jethro, ede m li non. Qui avait la blessure de l'épée et qui vivait. Vèsè 15, vèsè 15. Et il lui fut donné, aïe, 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 d'animer l'image de la bête, afin que l'image de la bête parlât, et qu'elle fît que tous ceux qui n'adoraient pas l'image de la bête fussent tués. Fon ti tan. La, le texte nous parle de l'image de la bête. Qu'est-ce que ça veut dire, l'image de la bête? Un, l'image de la bête, c'est le protestantisme apostat. Dezyèmman, ban m di w, lè w wè legliz melanje ansanm avèk Leta, ayayay, c'est une question de l'image de la bête. Depi w wè legliz ansanm ak Leta, prezans Bondye pa la. Depi w wè se Leta k ap pase legliz lòd, prezans Bondye pa la. Paske Leta gon kote l prale, legliz gon kote l prale. Èske yo gen menm misyon? M mèt preche? M mèt pale? Ayayay. Tout moun ki pa antre nan imaj bèt la, ebyen y ap tiye yo, frè e sè byeneme. Le vèsè 16 la nou. Le vèsè 16. Frè Jetro li avè m. Et elle fit, Et elle fit que tous, que tous, petits et grands, petits et grands, riches et pauvres, wi, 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 riches et pauvres, libres et esclaves, libres et esclaves, reçussent une marque, reçussent une marque sur leur main droite, sur leur main droite, ou sur leur front. Ou sur leur front. Kanpe la, frè Jetro. Men mèt preche. Men misyon dezyèm bèt la. Misyon dezyèm bèt la, se fè tous les habitants de la terre. Peti, wi, gran, moun ki gen lajan, moun ki pa gen lajan, yo resevwa yon mak sou men dwat yo e sou fwon yo. Tande, tout moun ki pran mak bèt la sou fwon yo, sou men yo, yo pa pral nan syèl. Mentnan gen moun ki konprann se yon mak yo pral pran, yo mete sou fwon w. Se yon mak yo pral pran, yo mete sou men w. Se pa konsa l ye. E Satan tèlman entelijan, li di se yon 666 yo pral pran, yo ekri sou fwon w. Atansyon, pa bliye m te di w talè a, batay sa a, c'est une question d'adoration. Le front ici, c'est le siège de la pensée, c'est le siège de la réflexion. Depi w pa nan adorasyon Bondye, ou nan adorasyon bèt la. Di moun kote w la, rantre nan adorasyon Bondye. M pa tande non, di sa pi fò. Rantre nan adorasyon Bondye. Aklame levanjil la. Tande, tande, tande. E li di w ap resevwa yon mak sou men dwat ou. Men dwat ou se senbòl di travay. Sa vle di, imedyatman ou resevwa mak sa sou fwon w, ou aksepte la marque de la bête, ni sou fwon w, ni sou men w, w ap kapab travay libreman. Nou pral wè sa toutalè. Tande yon bagay, vèsè 17. Li di, tout moun ki pa pran mak bèt la, tout moun ki pa aksepte mak bèt la, men sa k ap rive yo. Vèsè 17, frè Jetwo. Et que personne ne put acheter ni vendre. Tande la, tande la. Et que personne, wi. Et que personne ne peut acheter ni vendre. Sans avoir la marque. Sans avoir la marque. La marque de la bête. Le nom de la bête. Le nom de la bête. Son nom. Ou le nom de son nom. Fò se kanpe la. Èske moun isi yo avè m? Moun isi yo, moun isi yo, èske yo avè m la? Yes, yes. Fò w louvri zye w pou w tande. Paske ou pa ka nan legliz, ou pa ka nan legliz ou a toutan non. Pou y ap, pou y ap ba w manti. E gade, verite sa yo, ou p ap ka jwenn yo tout kote. Nan bouch tout predikatè. Sa fè lè w vin la, ou pa dwe fanatik. Ou dwe fanatik laverite. Gade, gade, jan m te di l yè swa, le micro est ouvert. Ekoute, ekoute. Le micro est ouvert à tous les pasteurs protestants, à tous les prêtres catholiques ki ka vin demanti verite sa. Jodi a, se pou laverite preche. Twòp manti, twòp levanjil tèt anba. Pastè yo preche levanjil pa yo, men yo pa preche levanjil Bib la. Li di tout moun ki pran mak bèt la, tout moun ki pa pran mak bèt la, yo p ap ka ni achte, yo p ap ka ni vann. Woy! Sè Youseline, si w pa pran mak bèt la, ou p ap ka ni achte, ou p ap ka ni vann. Ou p ap ka antre nan makèt, ou p ap ka achte nan boutik. Sa k pi rèd la, tande, si w pa pran mak bèt la, Ou p ap ka al lekòl, ou p ap ka al nan inivèsite. Jodi a, ou wè tout bagay fasil, pa vre? Jodi a, ou etidye, w ap travay nan biwo. Si w pa aksepte mak bèt la, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann, ou p ap ka travay nan leta, ou p ap ka vwayaje. Paske kondisyon sine qua non nan, se aksepte la marque de la bête. Men tande, dans la conclusion du verset 17, swiv avè m. Li di, sans avoir, talè, sans avoir le nom de la bête. Si w pa gen non bèt la, ou p ap ka achte ni vann. Quel est le nom de la bête? C'est la papauté. Gen predikatè k ap di w, c'est un pouvoir, c'est une puissance. Sa se yo. Men mwen menm, Jezi, Sentespri ban m otorite pou m di w se la papauté. Paske l te di m bèt la ap blasfeme. Yè swa, nou te wè kòman l ap blasfeme. Le nom de la bête c'est la papauté. Ayayay. Sans avoir la marque de la bête. La marque de la bête, c'est la promulgation de la loi du dimanche. M pral wè sa avè w talè. Le dimanche n'est pas encore la marque de la bête. Tande, tout moun k ap adore dimanch kounya, yo poko nan mak bèt la. Imedyatman pwomilgasyon an fèt pou tout moun adore yon sèl jou sou latè, w ap nan mak de la bête. An sòt ke, imedyatman l pwomilge, tout moun ki adore le dimanche, ki aksepte l'adoration du dimanche, ou resevwa kisa? La marque de la bête. Jodi a m konnen m ap preche yon levanjil ki ekstrèmeman difisil. Pa gen kesyon fanatik la, frè e sè byeneme. Frè Grandè, moute vin ban m ti dlo. Mèsi frè mwen. Alelouya. Troisièmement, il nous parle de la marque de la bête qui est, qui sera le dimanche. Tande, tout predikatè k ap preche jodi a, ki di w dimanch se mak bèt la kounye a, li poko nan levanjil. Le dimanche sera, toutan pwomilgasyon an poko fèt, li poko mak bèt la, tande non. E, li nan wout wi papa. E pa de desizyon k ap pran la non. Se pa de reyinyon k ap fèt la. Se pa de komite k ap fèt la. Se pa pou san rezon le pape Francis, Pape François, ki se yon pap ajanten. W ap wè Benoît XVI, li demisyone. Se pa pou san rezon l demisyone. Gon pwofesi ki dwe akonpli. Pape François pa vin jwe. Misye, li fè yon doktora an rasanblè. Se la rezon pou lakèl l ap mache nan tout mond lan, l ap pwone lapè, l ap pwone linite. Tout moun te mèt ini ak bèt la, an verite, sèvitè Bondye yo ap ini a Jezi pito. Alelouya! Tande, le nombre de la bête, le nombre de la bête se 666. Tande byen avè m. Ban m revize pou ou. La marque de la bête, ce sera le dimanche. L'adoration du dimanche. M te di w talè a, c'est une question adoration batay la. Le nombre de la bête, le nom de la bête c'est la papauté. Et le nombre de la bête c'est 666. Verset 18 ba nou. C'est ici la sagesse que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête. Li pa pale a tout moun non la. Frè Jetro, li pa pale a tout moun non. Li pa di que celui calcule le nombre de la bête non. Le texte a une précision là-dedans. Il a dit que celui qui a de l'intelligence. Ou konn sa sa vle di entèlijans nan tèks la? Sa vle di ke moun ki gen lespri Bondye. Amen, amen, amen. Ke moun ki gen lespri Bondye kalkile an sòt ke nèg ki fè etid, nèg ki fè doktora, nèg ki fè teyoloji, san lespri Bondye, yo pa ka preche levanjil sa. Menm si w pa fè klas, menm si w pa al lekòl, depi w gen lespri de Dye, Bondye ka itilize w. Alelouya! Li te itilize Pyè, li ka itilize yo. Enhen, yo dwe kalkile nonb bèt la, car c'est un nombre d'homme et son nombre est 666. Ayayay. Pa bliye la dezyèm bèt, nou pral wè ki sa li ye. Que représentent les deux cornes de l'agneau? Pa bliye dezyèm bèt la, ki bò n te wè l soti? M pa gen moun la. Ki bò n te wè l soti? Anba tè a. Anba tè a. Konbyen kòn li te genyen? De kòn. Yo poze yon kesyon la. Que représentent les deux cornes de l'agneau? Tande, moun ki fè istwa yo. Cette nation est née paisiblement le 4 juillet 1776. Moun ki fè istwa yo, nou ki wè ki nasyon? Les États-Unis d'Amérique. Wi, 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 wi. En effet, cette bête dans cette tranche prophétique n'est là que pour jouer un rôle d'exécutant dans cette phase de la fin du monde. Mezanmi, la deuxième bête de l'Apocalypse 13 n'est autre que les États-Unis d'Amérique. Ay, ay, ay. Les États-Unis d'Amérique, se youn nan pwisans militè ki ap jwe yon wòl egzekitan nan faz pwofetik de la fin du monde sa. Pa bliye! Jewòm, Klèv, Krisle, mesye sa yo pa t bese tèt devan lanmò. Amèn. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen sove. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Non, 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 non. Èske se poutèt Alelouya! Pou mwen Alelouya! Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen sove. Di amèn! Pou fè lapè. Amèn. Pou fè lapè, Yes. Sa pa fèt avèk presyon. Kout baton, prizon ni pou wete lavi. Piga fòse m pou mwen adore dimanch, ni pou mwen mete jenou devan Sent Mari. Amèn. Bondye pa vle wouch, li rayi bagay sa. Moun k adore zidòl, moun k ap rele lespri. Talè w pral mande m rele Lisifè papa. M pito lèzòm touye mwen kenbe bra Jezi. Amèn. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? Amèn. Pito mouri. Amèn. Bondye, nanm mwen sove. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Non, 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 non. Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen sove. Twoup moun sa yo, nou se pitit Bondye. Misyon n ale patou pou nou bay verite. N al nan prizon, pale avèk frè nou yo, pou wè yon jou si pòt prizon ta va fèmen. N al lopital, priye avèk frè nou yo. Nou fè lekòl pou jèn nou yo sispann trennen. Nou pou lapè, non, nou pa pou lagè. Sèlman nou vle obeyi a kòmandman Bondye. Chante avè m. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? An nou chante. Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen sove. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Non, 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 non. Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen. Èske se presyon? Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Non, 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 non. Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen sove. Èske se presyon lèzòm ki fè mwen pa pale? Non, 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 non. Èske se poutèt lanmò pou mwen jete non Bondye? Aba la paix, aba l'adoration du dimanche. Ki te mele m pou moun ki vle detwi kò mwen? M pito mouri nan bra Bondye, nanm mwen sove, sove. An verite, an verite, mwen pito mouri. An verite, an verite, nan bra Jezi. An verite, an verite, mwen pito mouri. An verite, an verite, nan bra Jezi. An verite, an verite, mwen pito mouri. An verite, an verite, nan bra Jezi. Acclamez, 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 acclamez le Seigneur. Alléluia. An verite, an verite, mwen pito mouri nan bra Jezi. An verite, an verite, yo te mèt mete m nan prizon. An verite, an verite, yo te mèt mare de pye mwen. An verite, an verite, yo te mèt donn tout non ki egziste. An verite, an verite, yo te mèt fèmen pòt travay pou mwen. An verite, an verite, yo te mèt bloke viza pou mwen. An verite, an verite, yo te mèt pran machin mwen. An verite, an verite, yo te mèt bloke travay mwen. An verite, an verite, yo te mèt bloke lopital pou mwen. An verite, an verite, zanmi te mèt abandone m. An verite, an verite, legliz te mèt abandone m. An verite, an verite, pastè te mèt abandone m. An verite, an verite, m te mèt pèdi tout relasyon. An verite, an verite, yo te mèt pa rele medsen yo ban m tout non. An verite, an verite, yo te mèt ban m tout non ki egziste. Men o non de Jezi, se pou laverite preche. Frè e sè byeneme, medam, mesye, legliz katolik, li defann ak tout layik konsekan pou yo pa pale dan le Nouvo Testaman, pou yo pa preche dan Lansyen Testaman. Se konsa wi bagay la pral ye jodi a. Tande, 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 tande. Gen gwo desizyon k ap pran la pou yo pa preche ni Danyèl, pou yo pa preche ni Apokalips. E gen gwo desizyon k ap pran la pou yon Bib pou yo voye k rele Jerizalèm, pou yo retire ni Apokalips, ni Danyèl. Men yo te mèt retire paj la. Yo te mèt retire yo. Verite ap rete. Laverite. Laverite se pa paj Bib la. Laverite se pa mikwo a. Laverite se pa speaker a. Laverite a di, dan Jan 14, le vèsè 6, sa l di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Lèzòm pa ka bloke Jezi. Si w bloke laverite, w ap bloke Jezi. Paske laverite, se Jezi. Men gade, legliz katolik te vle bloke Labib. Èske Labib pa egziste toujou? Èske se pa nan li m ap preche la a? Pa gen moun ki ka bloke Labib. Poukisa legliz katolik fè sa? E men kisa yo fè. Yo di, Nous leur défendons très sévèrement. Ayayay. D'avoir ces livres dans la langue D'avoir ces livres dans la langue populaire. Entèdi yo pou yo li Labib nan lang popilè. E la bèl jodi a, gen kote w ap pale, se franse pou w pale. Gen kote w ap chante, yo di w pa chante kreyòl. Yo pa vle moun chante nan lang popilè yo. M ap chante kreyòl. Jezi pa pale brezilyen sèlman. Li pa pale espanyòl sèlman. Li pa pale anglè sèlman. Li pale kreyòl tou. M ka chante kreyòl. Alelouya! Oh, lè m di tout bagay deja byen. Gad jan l fasil. Si m ap di l an kreyòl, kòman m ap di l? Wi, tout est bien. Twòp franse, twòp pwenti, twòp diksyon, twòp atikilasyon. Kite m louvri bouch an m pou m di tout bagay deja byen. Paske Jezi chita sou twòn nan. Moun ki lekòl konprann. Moun ki pa lekòl konprann. O non de Jezi. Alelouya! Se sa wi, legliz katolik ki antre ak sistèm sa yo, li di w defann yo pou yo pa konprann Bib la nan lang popilè yo. M santi gon onksyon k ap monte, m santi gon pwisans k ap monte la. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ke pastè pwotestan ki gen zòrèy pou tande, tande. Ke prèt katolik ki gen zòrèy pou tande, tande. Ke rezo sosyo yo, tande. Radyo Natif Natal, tande. Ede m preche. Okap, tande. Pòtoprens, tande. Tout kote nan mond lan, tande. Bat bravo pou levanjil sa. Alelouya! Ou defann layik yo pou yo preche nan lang popilè. Bon, gade, gade. M pa franse. Kote m ta jwenn franse la pou m preche? M preche an kreyòl, papa. Les seigneurs des cantons. Levanjil la mande dlo. Les seigneurs des cantons rechercheront avec soin Les hérétiques. Les hérétiques. Dans les maisons. Dans les maisons. Les cabanes. Bon ti tann, bon ti tann. Si nou dakò, m bon ti dlo, bat bravo pou mwen non. Amen. Mèsi. Dlo a fini wi, al yon boutèy ankò. Paske levanjil la mande dlo. Tande, les seigneurs des cantons, sérieusement, rechercheront avec soin les hérétiques dans les maisons, les cabanes et les forêts et même les retraites. Aïe, aïe, aï, prenez des soins tous, souterraines seraient détruites. Concile de Toulouse avec Pape Grégoire IX et 1929. Tande sa, tande, tande. Quoique les 10 commandements, tande demagoji, tande aberasyon. Quoique les 10 commandements se retrouvent dans les versions de l'Église catholique des Écritures, cependant, les fidèles sont instruits dans le catéchisme de l'Église et non à partir de la Bible. Legliz katolik pa antre nan Bib. Gade, yo enstwi manm yo avèk katechism. Yo pa menm pale anyen menm. Pè a monte sou tribin nan, li pa rale Bib, li pa rale vèsè, li nèk parèt, li di koudoukoudou, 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 tout moun di amèn. E tout moun konprann, e tout moun vire do yo ale. Sa se bagay zonbifikasyon li ye. Tout moun, manman w mete w lekòl, papa w mete w lekòl. E pa sa tout sa pastè a di pou w di. Se pou aplike laverite. Sa m ap di w la, se pa pawòl legliz advantis. Sa m ap di w la, se pa pawòl frè Dyebeni. Sa m ap di w la, se pa pawòl gwoup misyonè a. Sa m ap di w la, se pawòl de Jezi. Alelouya! Ann kriye avè m, viv laverite! Viv laverite! Repete avè m, aba make labèt! Aba make labèt! Viv le sceau de Dieu! Viv le sceau de Dieu! Wè, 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 nan dènye semèn nan, k ap dènye saba, nan kwazad la, pral gen yon gwo seremoni batèm. W ap di m ou batize deja. W ap di m ou legliz ou a byen lontan. W ap di m ou nan dam misyonè. Sa pou m fè pou ou, se pa sa pou w di, se sa Bib la di pou w fè. Se pa sa pastè w la mande w, se pa sa legliz ou a mande w, se sa Bib la mande pou w fè. Ann kriye avè m, viv laverite! Viv laverite! Sepandan, dans ce catéchisme, tande, la loi de Dieu a été changée et promulguée par la papauté. Malerezman, malerezman, pwojektè a bay ti pwoblèm, m ta pral wè w fè yon videyo la. Kote gen yon kadinal de legliz katolik k ap pale. Yon kadinal wi. Misye di li rezève 1000 dola ameriken pou tout moun ki ka pwouve l pa labib e pa labib sèl kot yo jwenn jou dimanch sa pou yo adore. Oh je vais terminer. Dieu donne un dernier avertissement, un dernier message pour sauver ou encore pour tenter de sauver le reste du monde. Ki mesaj li ye? Le message des trois anges. Apocalypse 14, versets 6 à 12. M ta renmen tout advantis li avè m, tout moun ki la li avè m. Se dènye tèks m al li. Men mesaj Bondye voye pou mond lan. Men mesaj tan. Men mesaj lè a. Ann li avè m byen fò. 3, 4, sa l di? Je vis un autre ange qui volait par le milieu du ciel, ayant un évangile éternel. Pou fè kisa? Pour l'annoncer aux habitants de la terre. À kiyès? À toute nation, à toute tribu, à toute langue et à tout peuple. Kanpe la, kanpe la. Jan w wè gon anj ki vole nan syèl la. Èske se yon anj literal w ap wè nan syèl la? Non. Anj, li siyifi kisa? Anvwaye, li siyifi mesaje. An sòt ke le groupe ambassadeur de Jésus-Christ, yo reprezante yon anj paske yo se yon mesaje nan mitan syèl la. Sa sa vle di? Sa vle di, gade, mesaj la ap preche avèk fòs. Tout moun ap tande. Ayant un évangile éternel pour annoncer à tout kiyès? Aux habitants de la terre, à toute nation, à toute tribu. Bon, m poze yon kesyon. Èske Ayiti dwe tande levanjil sa a? Èske Lafrans dwe tande l? Èske Etazini dwe tande l? Èske Lalmay dwe tande l? Èske Pòtigal dwe tande l? Èske Etazini dwe tande l? Gade, pour l'annoncer aux habitants de la terre. Pou fè kisa? Vèsè 7 la. Men mesaj la. Premye anj. Il disait d'une voix forte. Sa l di yo? Craignez. M pa gen moun. Craignez. Advantis, lè mesaj la pase, craignez. Tande, et donnez-lui. Kot moun yo? Craignez. Ede m, ede m, ede m. Masonloj, craignez. Et donnez-lui. Legliz katolik, craignez. Et donnez-lui. Legliz pwotestan, craignez. Et donnez-lui. Legliz advantis, craignez. Et donnez-lui. Jèn fi, craignez. Et donnez-lui. Jèn gason, craignez. Et donnez-lui. Pastè, craignez. Et donnez-lui. Nèg ki konn li, craignez. Et donnez-lui. Nèg ki pa konn li, craignez. Et donnez-lui. Bat bravo pou le Seyè. Alelouya. La bête pa merite glwa. La première bête pa merite glwa. La dezyèm bèt pa merite glwa. La papauté pa merite glwa. Le dragon pa merite glwa. Kiyès ki merite glwa? Dieu. Craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue. Et adorez. Celui qui a fait le ciel, Amen, amen. et la terre, Et la terre, et la mer, et la mer, et les sources d'eau. Et les sources d'eau. Kiyès ki fè syèl la? Bondye. Kiyès ki fè tè a? Bondye. Kiyès ki fè sous dlo yo? Bondye. Alelouya. Dezyèm mesaj. M p ap ret sou sa twòp. Dezyèm mesaj. Un autre, un second ange. Et un autre second ange suivit. En disant, En disant, Elle est tombée, Elle est tombée, elle est tombée, Elle est tombée, Babylone la grande, Babylone la grande, qui a abreuvé toutes les nations qui a abreuvé toutes les nations du vin de la fureur de son impudicité. De la fureur de son impudicité. Babylone vle di konfizyon. Babylone vle di melanj verite avèk Mensonge. Mensonge. Bondye di saba, kisa Babilòn di? Dimanche. Bondye di yon sèl madanm, kisa Babilòn di? Plizyè madanm. Bondye di pa fè imaj taye, kisa Babilòn di? Fè imaj taye. Babilòn tonbe. Babilòn tonbe. Babilòn tonbe. Babilòn tonbe. Babilòn tonbe. Babilòn tonbe. Tande, tande, tande. Li di Babylone la grande qui a abreuvé toutes les nations du vin de la fureur de son impudicité. Tande, legliz katolik, li bay majorite lòt legliz yo bwè tafya pa l la. Kleren. Li bwè, li fè yo bwè kleren. Li fè majorite legliz. Gade, se pitit legliz katolik. Li di sa wi. Li di legliz katolik se la mère des impudiques. M gen pou m trete sa pou ou. Lè m ap trete les deux églises, l'église de Dieu et l'église de Satan. Ou mèt wè gen legliz advantis, ou mèt wè gen legliz batis, legliz pannkotis, ou mèt wè gen legliz Temwen Jewova, gen tout legliz sa yo. Daprè Bib la, gen de legliz, legliz Bondye e legliz de Satan. M gen pou m wè l avè w. Li di Babilòn fè tout legliz sa yo bwè. Nan ven li fè yo bwè tafya. Yo sou vre wi. E sa fè w wè lè levanjil la preche, tèt yo tèlman pa klè, avan pou tèt yo vin dwat, yo chèche tout koze. Men Babilòn tonbe. E l di tout moun ki antre nan kesyon sa a, men sa k ap rive yo. Ann al gade le message du troisième ange, vèsè 9. Et un autre, Un troisième ange, un troisième ange les suivit, les suivit en disant, d'une voix forte, d'une voix forte, si quelqu'un adore la bête et son image, Si yon moun adore bèt la e pran imaj bèt la, et reçoit une marque, et reçoit une marque sur son front, sur son front. Cela veut dire l'adoration du dimanche quand il promulgue, quand il promulgue comme jour d'adoration officielle. Depi w aksepte sa bèt la bay, à savoir la papauté, ou aksepte imaj bèt la, ki se le protestantisme apostat, ki adore la bête, ki pran mak bèt la, ki pran l'adoration du dimanche, men sa k ap rive yo, men sa k ap rive yo. Ann ale, vèsè 10. Il boira, Il boira, lui aussi, lui aussi, du vin, du vin de la fureur de Dieu. Kanpe, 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 kanpe. Babilòn gon ven, li fè tout moun sou nan mansonj. Men Bondye gon ven, ki ven li ye? Le vin de la colère de Dieu. Sa vle di, jodi a ou tande verite, ou pa vle aksepte, w ap mache ak pastè, w ap mache avèk òganizasyon, tandiske verite preche, Bondye pral fache. Sa k ap fè? Verser sans mélange dans la coupe de sa colère, et il sera tourmenté dans le feu et le soufre devant les saints anges et devant l'agneau. Et la fumée de leur tourment monte au siècle des siècles, et ils n'ont de repos ni jour ni nuit, ceux qui adorent la bête et son image, et qui reçoit la marque de son nom. Frères et sœurs bien-aimés, Apocalypse 14, verset 12, tande, li di, c'est ici la persévérance. Dènye tèks, dènye tèks, tout moun li avè m, 3, 4, sa l di? C'est ici la persévérance des saints, qui gardent les commandements de Dieu et la foi de Jésus. Et la foi de Jésus. Alléluia. C'est fini le message de ce soir. Pran mikwo, pran mikwo. Nou va chante chan sa pou nou fini. Twa zanj anonse tout moun sou latè. Yo di soti, soti. Pa rete nan Babilòn. M ta renmen tout moun tande chan sa avan n ale. M ta renmen tout moun tande chan sa avan n ale. E frè Pierre, bay misyonè yo. Frè Sè Roseline, pran lòt mikwo. Bay misyonè yo kat de desizyon pase pou moun pran desizyon pou yo pa adore bèt la, pou yo pa rete nan adorasyon di dimanch, paske bagay la pral rèd. Obeyi a Bondye. Twa zanj anonse tout moun sou latè, yo di soti, soti nan Babilòn. Twa zanj, twa zanj anonse. Amen. Tout moun sou. Kot misyonè yo k ap bay kat yo? Oh, aktif, aktif, aktif. Di soti, soti nan Babilòn, vin adore, vin adore. Sila ki te. Twò de tan, mes frères. Amen. Syèl la, tè a, lanmè a, a sous dlo yo. Vin adore, vin adore, vin adore. Sila ki te kreye, te kreye syèl la, tè a, lanmè a, ak sous dlo yo. Twa zanj anonse ankò. Twa zanj anonse, anonse tout moun sou latè. Yo di soti, soti nan Babilòn. Vin adore, vin adore, vin adore. Amen, amen. Vin adore. Alelouya, sila ki te kreye. Amen. Syèl la, tè a, lanmè a, ak sous dlo yo. Mettons debout pour recevoir la bénédiction. Mettons debout pour recevoir la bénédiction. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa, ki merite glwa. Se pou latè gen krent pou li. Se. Se pou jèn fanm, se pou jèn gason gen krent pou li. Se pou lè wa de latè gen krent pou li. Se pou tout latè konfese, crains Dieu et donnez-lui gloire, parce qu'il est le créateur de l'univers. Merci pour ta parole proclamée avec aisance et puissance. Merci pour les jeunes filles, les jeunes garçons ki te prezan pou tande pawòl ou. Ke lespri yo kapab kontinye travay. Ke lespri yo kapab kontinye travay panse yo nan vizyon, nan revelasyon pou di yo vin adore. Fè gras. E demen, si Dye ve, nou va tounen la, vin tande yon lòt levanjil. Padone, beni, egzose. Qu'il en soit ainsi. Au nom de Jésus, lui qui vit, qui règne, dès maintenant, au siècle des siècles. Amen. Bonne nuit à chacun de vous. Le rendez-vous.